Hello, hello mes amours. Kòman? Hey, Meni, nou kenbe pwodisè a guys k ap peze vant. Meni! Hein? Guys, Meni. Nou pral lage egzèsis la atè la. Men. Nou kase vant la. Hein, guys, nou kenbe pwodisè a wi. Èske nou pwodisè a ap peze vant guys pou l ka sexy wi? Pou l genyen m wi. So guys, maten an la, m ap ba nou ti videyo. Konprann? Fanatik Vava yo, what's up? What's up? So guys. Eh, super branche, wi. Eh, nou branche la maten la. Yo kenbe w, pa vre? Ah. Yo kenbe w k ap peze vant lan. Ki kenbe w, kenbe? Li bezwen 6 pack, wi. Li te gen one pack. Kounye a li bezwen 6 la. Pa gen anyen an kachèt, ou konprann, so n ap try pou nou jere sexy a. Paske tan modèn nan sou kesyon de bèl lepè, bèl ba, tèt kale, vant fla, ou konprann, n ap try pou nou rive nan direksyon sa papa. Hein, se yon direksyon jere sante li ye papa. Talè la nou pral balanse. Se konsa nou pral balanse la. Ou konprann? Se konsa. 1, 2, 3. E sa sèlman l vle fè. Poko janm wè nèg lezi konsa. Gaz li pa vle al nan gym. 7, 8, 9, 10. Lè l rive pi wo. 1, 2. Kot sa w fè la? Bon, mwen m gade pa m nan. You see? Ou pa konn pa m nan rive. Oh! You don't see? Ou pa wè? Mwen m depase. Kote w depase a? Gade pou wè, wè, men wotè a, wè, gade. Ou frape la, wè. 1, 2. Pou la pa rive sou tete w non, guy. Wè, depase tete m. Men, ou pa wè pa m nan? Depase tete m, wi. Hein? Gade Aline. Eh, gade. So, guys, maten an la. M gentan leve la. M prepare manje pou bebe. Konprann? E fouchèt pou te ba li don. Ou ba li. Ya, men pa bezwen pou l manje. Hein? Lè vin n ap try pou nou jere vant la. Ou konprann? So, guys, m ap fè ze a. Eh, m pral fè ze a. Maten la, nou gen nan may nou la, n ap fè yon ze, epi chak timoun ap chwazi sa yo vle manje. Konprann? Avèk li, paske nou konnen, guys, lè w gen timoun, Nou wè valè ze k pral fèt la. Chak timoun chwazi sa yo vle. Yeah. Ok, chak timoun chwazi sa yo vle manje. But yon sèl bagay m ap fè ze. Epi sa k ap pran l avèk pancake, sa k ap pran l avèk pen. Li depann de yo menm, de sa yo vle. Ou konn kisa m ap ri la, cheri a? Ayiti, m sonje ke lè m te piti an Ayiti, lè m leve, defen papa m, misye renmen fè yon pakèt ze. Konprann? Li gen yon pakèt ze, yon seri de pen byen long. Pen bagèt yo. Yeah, ou konnen misye leve Akayè. Pen bagèt Ayiti. Yeah, papa m se yon nèg ki leve Akayè. Paske fò m di nou byen, papa m se yon desandan kiben. E lè misye te soti Kiba, ansanm avèk granpapa m. Menm jan ak granpapa m. Yeah, kounye a la misye te ateri Jeremi. E sa fè pifò moun ki siyen Latis, se Jeremi yo sòti. Egal ke papa m soti Kiba avèk granpapa m, tonbe Jeremi, de Jeremi, l al grandi Akayè. That's mean ke misye soti nan ni bannann, ni lam veritab. Ou Akayè gen anpil lam? Jeremi gen anpil lam. Jeremi, ya. Akayè gen lam tou. Akayè se e jaden bannann nou gen, bannann nou fè. De a chak fwa tout nèg Akayè gen gwo bannann, se bèl bannann. Bannann a pwason. Oh, gon bagay ki rele piskèt Akayè. Konprann? Mwen gad manm manje piskèt. Oh, madanm yo nou anba truck la la, li konnen afè piskèt a bannann nan. Se bagay li gen. Nou gen mèt Bovil ki anba live la, anba, li konn sa k rele piskèt a bannann nan. Konprann? Mwen di w, kounye a la, lè papa m ap fè bannann a ze le maten, lam veritab, paske nan lakou lakay mwen Kafou, nou gen 4 pye lam ki kouvri lakou a, nou gen 8 pye kokoye ki fè wonn nan, nan mitan an, konprann, nou gen pye bannann. Guys, m renmen lam, so, malgre, bon m ba nou, m achte yon lam, lam nan anmè, m sonje Ayiti lè yo di lè lam nan anmè l pa bon. M achte lam nan, menm lè l anmè, m manje l stil anmè. Bon, Paske chak lè m achte guys, m toujou jwenn yon pati ladan yo toujou pa bon, donk m pa konn lè l bon lè l pa bon mwen. Mwen menm, m pa yon nèg ki te si tèlman renmen lam veritab, paske lam veritab, li kreye gaz anndan vant ou, daprè sa m te konnen. Yon sèl bagay aktyèlman la, antan mwen menm m ap try m jere tèt mwen, yo di lam veritab bon pou sante, li bon pou sik, li bon pou pakèt bagay nan sistèm ou, pafwa m oblije pran yon ti lam veritab. Guys, E sa m vle di nou, mwen menm lè m te leve lakay mwen, m pa t gen chwa pou m te manje sa m te vle nan maten. Ou menm k ap gade ti tèt videyo. Non, mwen pa t gen chwa. Mwen te gen chwa. M pa t fè djòlè, m pa t gen chwa. Non, mwen te gen chwa, m te yon sèl pitit. Non, non. Mwen menm m pa t gen chwa. Sa k fè m pa t gen chwa paske, sa k fè m pa t gen chwa. Papa m, se sa l ba ou pou manje. Mwen menm timoun mwen anndan kay mwen an la, se sa yo vle yo manje. Bon, e sa l ye. Se sa l, e sa l sipoze ye fanatik yo. Wè pitit. Bon, m pa pral di e sa l vle non. Guys, pandan m ap di sa, si mwen menm se sèl bagay mwen rete kwè ladan l e mwen fè l tou. M ap ba yon paran konsèy sa tou. M pa ka kwit manje anndan lakay mwen pou pitit mwen gen nan may li, se manje deyò l pral manje. Non, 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 cheri. Hell no. Timoun nan sipoze gen chwa l tou. Non, Se pa tout tan pou li pa pran manje a de fwa, m pa gen pwoblèm avè l. Non, non, ou wè m toujou ap goumen avè w la. M pa may non, jodi a m fè manje a, yo manje l, demen sa ka rive yo gen dwa pa vle manje l, fine. But jou m fè manje a, m fè yon manje byen fresh, m fèk fin fè manje a, epi pou kounye a timoun ap di m, oh, m pa vle diri, m pa vle, eh, eh, w ap manje l. Nou se ayisyen, w ap manje manje ayisyen ban mwen. Yeah. Sa a vre guys, paske m konnen gen anpil timoun ki pa manje manje chodyè. Sitou isi, gen anpil timoun ki pa manje manje kwit nan chodyè. Mwen menm lakay pa m pa nan bagay sa. Manje chodyè a kwit w ap manje l ban mwen. Mayi moulen an kwit w ap manje l ban mwen. But yo moun yo pa manje ble, yo pa fè foli ble. Ou fè manje, timoun nan sipoze manje. Sèl bagay timoun nan ki gen dwa leve nan maten. Non, sa son lòt bagay. Sa son lòt bagay. Nou pa sipoze aji an diktatè a timoun nan. Non, nan sans sa m pa may, ou wè m pa may. Ok, sof ke m konnen m fè ze a, gad li lè l leve li gen dwa son lòt bagay li vle manje avè l. Gad li gen dwa son lòt bagay. E konsa w ka chwazi pa menm. Apa m fè sa pou gad Mayline, m leve, mwen fè l pou gad Mayline. Ou konprann, princess la ap enjoy li. E manman, you eat? You love it? E sèl moun guys, depi l leve nan kabann, nou pa ka ret nan kabann, e pou demwazèl sa ye. Kidonk sa vle di guys, rete branche, ok, nou pral fè ze a an ayisyen. Guys, pwodisè a gon jan lè l fè ze, m pap ba nou manti, oh my God, li fè l pi bon pase m. Lè m fè ze, m renmen fè ze, m met anpil vegetable ladan, but pwodisè a li menm lè l fè l, li fè l tankou Ayiti. Met on ti magi ladan, li di e konsa papa l te konn fè ze. Konbyen nan nou ki sonje lè n al desann nan otèl an Ayiti pou y ap prepare yon ze ayisyen pou nou? Se yon gwo bagay, se yon bagay ki bon men. Men sa k te bon. Gad, m fè l isi, m wè l pa bon. Machann te konn gon jan, te konn fè yon pen a ze Ayiti. Pou yo met mayonèz, epi yo mete sòs tomat. Oh my God, bagay la Devan lekòl ou nan rekreyasyon, oswa anvan w antre lekòl ou pral manje yon ze. Nan lekòl mwen te gon kafeterya la, yo te konn achte. Oh my God, guys! M te fè yon ti tan nan seminè advantis Dikini, e nou te gon bar anfas lekòl la. Konprann, lè nou soti la, lè n al manje nan bar la. Oh my God! Ou pa ka konprann anyen, guys. Nou manje Ayiti. Manje Ayiti gon lòt gou. Lè w manje yon diri kole avèk pwa nwa Ayiti. Ah! Hey! Jezi Mari Jozèf. Gon seri de manje Ayiti yo gon lòt gou. I don't know. Non, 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 non. Gen fanm ki isi ki bay menm gou a. Ah, gade pa vre, kon ti Avèk menm epis la. Ah, A vle, bon, m konnen w konn fè manje. M fè manje. Gras a Dye. Non, non, e pa sa m ap pale. Mwen m twò fè manje. Yo sezi! E pa vre, cheri. Ou montre m fè anpil, e pa ou montre m non. Ou akonpaye m nan fè anpil manje. M pa t konn fè anpil manje. But, you know, avèk pwodisè a, akoz de tounaj, nou toujou gen anpil moun. So, sa vin fè m fè anpil manje. So, lè m fè anpil manje, kidonk m bezwen pou l goute dlo a, pou l wè èske l gen gou. Ok? Come on, gad Mali. So, anyway, bagay la se konsa l ye. Se lè de moun ap viv ansanm. Pou mwen menm, m rete kwè se de zanmi ke nou Se vire bagay yo, fè bagay yo ansanm. Lè vin n ap fè bagay yo, bagay ap fèt. Yeah, se de zanmi. Tout sa n ap fè, nou fè l ansanm. So, Ah, men ann di moun yo mèsi, pataje ti tèt videyo sa, paske nou pral manje ansanm jodi a la. Ou menm w ap fè manje lakay ou pou mari w a pitit ou. Nou menm pa bò isi, n ap fin fè manje, epi nou pral fè bagay. Pow! Mezanmi, èske nou wè jan m fè ze a la? Mwen gentan kase tout ze mwen la, m lage nan sa. Gade, m ap lage sitwon, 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 sitwon. Madanm nan konn, premye fwa lè m lage sitwon nan ze devan l, li di m, woy, epi w ap met sitwon nan ze a? Gade, ou wè lè w lage sitwon nan ze, li pa gen sant. Li pa gen sant. Ah, menm lè w pa met sitwon. Li bay, oh! Ann fè djòlè la, menm lè w pa met sitwon, guys, m wè l pa gen sant. Non, non, tout, depi w pa met sitwon nan ze, ou pa gen ze. Kounye a la, depi w met sitwon, tout sant ze a ale, lè vin dat sèt ze a pral bay yon lòt gou. Ouh! Ap bat ze a, sa va. Sa fè met magi, trust me, ze sa ap sale. E twò vanse. Chodyè l gentan cho la. Ew, gad ap goute l. Bon, m ka bwè l konsa. Ah, m pa kapab. Gad Marilyn. You want some eggs? You interested? Oh, gad, kòman, kòman. Èske yon timoun bay manje, wè sa l pran manje al fè, guys? Èske w wè? Manje, manman, manje, manje. Ou wè? Ou wè l pran manje al jwe avè l. Ou wè? Ok. Fò lwil la byen cho, guys. Pou ze a ka tounen ze ayisyen. Ou wè? Ou pa mete yon ti fwomaj? Non, fwomaj. Timoun yo pa renmen l avèk anyen. So pwodwi sa oblije fè l san anyen. Sof fwomaj la ou t ap vle ladan li. Sitou Gadi a pa vle l a ze menm li menm. So kòm n ap fè l pou tout timoun ka manje, so. Guys, èske nou wè? Pou nou, nou 5, nou pa fè anpil ze, guys. Nou pa fè anpil pou nou pa manje anpil. Paske nou konnen ze a lè w manje l twòp, li pa bon. Kolestewòl! Yeah. So, se sa k fè lè m ap fè ze lakay mwen, si m gen guest, sa ka rive m fè l yon ti jan plis paske gen moun ki renmen anpil ze, but nou menm, a vrè di, nou te konn manje anpil. Wi, pwodiksè a te konn manje anpil ze, men e pa mwen menm. Te konn manje anpil ze, papa. M pa janm manje plis ke yonn oubyen de ze. Ou konn sa, Gad? Lè m ap fè ze, m pa janm manje plis ke yon sèl oubyen de ze. A poko janm cho la. Mwen te fè m manje yon gason. Ok. Gason lè yo make w klè, hein, Gad? Eh. Yon nèg sipoze konn. Konn fè tout bagay. Konn fè tout bagay lè fini pou moun pa ba w move bagay. Guys, pwodisè a konn fè manje. Pwodisè a konn fè makèt. Kisa? Pwodisè a konn lave. Pwodisè a konn pliye rad. Ou aprann gad Maline, sa w gen cheri? Pwodisè a konn fè tout bagay, which is son bon bagay, guys. Wi, wi. Talè, ok? Sa w gen la? Sa gen la, ti madanm? Hein? Hein, sa w gen? Ok. Bon. Nou prèske nan goumen wi la. Bon, ok. La nou nan wout pou nou nan goumen. Konprann? Sa pral ba w gou ze Ayiti a. Men bagay la! E, Ayiti gad, m sonje gen moun ki te konn mete bikabonat ladan l. Ou pa t konn wè sa? Pou l gonfle? Wi. Gonfle, nou pa nan ze gonfle nou menm nan. Ayiti. M pa kwè yo toujou fè bagay sa a non. Oh, apa m pa met sosis nan ze a? Ah. M bliye met sosis. Twòp show off. Anyway, m pa vle la sosis. M te vle pou m pran just gou Ayiti. Ayiti m pa t konn met sosis ladan l. Ayiti se konsa m konn renmen ze a. Paske ou pa t gen sosis lakay ou? Oh! Ou pa t ka enpòt sosis la? Hot dog wi, gad. Ou pa t ka enpòt li. On grenn hot dog, sachè hot dog, konbyen sa te konn ye? Konba 10 or 15 goud. E tout moun ki te ka enpòt li? Eh, 10 goud wi, gad. Come on, mezanmi. E tout moun ki ka enpòt li. Kounya, on pakè hot dog Ayiti byen chè. Bon, te gen yon lòt vye bagay ankò Ayiti, yo te rele salami. Oh man, vye bagay sa te bagay pa bon menm non. Mwen pa t konn salami an non mwen. E vre, ou pa t gentan konnen l? Pa t konn salami an frè m nan. M te konnen l. Salami e pou moun jenerasyon, moun tan pa w. Ah bon, konnen timoun m ye devan. Wi, ou konn sa wi. Hein? Ou ka gran pa pa m. Konn sa, se pa m look good pase w. Oh! Ou pa ta fè sa, ou pa ta di sa, non. Look good pase w, sa ta. Look good. Gad yon jenn fanm k ap pale, gad yon lepè resan ki kanpe la. Ou konprann? Qu'est-ce que lepè a, lepè w egal. E pa sa w di la. Ou konprann? Ooh, guys, èske nou wè ze a? M pral goute ze a epi pou m di nou ki gou ze a genyen. Oh, m boule. Fout boule. M boule, m boule. Mezanmi, gad ou met anpil lwil, papa. Ou konprann? Oh! Pa erè, wi. Mezanmi. Pou m retire l la, p ap gen lwil la ankò. Oh, gen twòp lwil. Ou kite lwil la. E konsa w kite lwil la. Ayiti, moun ta fè ze avèk tout lwil sa, mezanmi. Nèg yo t ap pran, yo t ap tranpe. Yo pase nan lwil. Ah, e pa manti vre, non? E se li k sa ma sou track la la. So guys, m pral goute ze a epi m ap di nou ki gou l gen, ok? Li t ap pran anpil pen la. Li pase nan. Guys, men salad ki te gentan prepare. Èske nou, mwen renmen prepare salad met nan frijidè. Depi w bezwen, just pran l ou manje men ze a, guys. Tout sa pa pou mwen non, mezanmi. M pa di m ap manje anpil. Sa e pou mwen avèk pwodisè a. Li bon, guys. Li ban m gou Ayiti a. E sèl bagay m renmen lè pwodisè a fè, m renmen lè pwodisè a fè ze, guys. Ze l toujou gen gou Ayiti a ladan l. Ok? So, mezanmi, guys, pa bliye. Pwodisè a pa byen pase, guys. Pa bliye monte sou paj Godnel Latus YouTube la, guys. Ok, paske aktyèlman la, nou gon feyton ki sou li, ki rele, kòman feyton an rele, Gab? Gwo dosye. Gwo dosye. Ok, mes amours. So, se monte al gade Gwo dosye, epi pa bliye ede nou share videyo yo, please. Ou menm ki konn abitye ede nou share, n ap di w yon gran, gran, gran mèsi. Epi ou menm ki poko konn fè sa, so se ede nou share, please. Ok, mes chouchous, so se konsa ou ka sipòte nou. Love you so much. Ok, mes amours, so m espere ke nou te enjoy ti videyo a. Nou enjoy ti ze Ayiti a, paske lè m rete, guys, m p ap ba nou manti, m anvi manje yon bon ti ze Ayiti pou m pran gou ze Ayiti a ladan. Ok? Love you, mes chouchous.